Isiba, anyen pa fasil, lemonn pa janm fè kado. Bon, nèg yo pa t ka di bagay sa yon lòt fason. Poukisa m di sa? Se paske yo toujou ap di m gade videyo yo, videyo yo pa janm ateri. Yo pa janm ateri paske gon seri de bagay ou te ka di senp, epi w toujou pran yo, konplike yo, tòde yo, vire yo, tounen yo. Se prèske menm bagay la avèk nèg sa yo. Pou m di kisa? Lè ou tande yon fraz konsa, tankou kote nèg lan kanpe l di w, isiba anyen pa fasil, lemonn pa janm fè kado. Sa vle di kisa? Nèg yo atire atansyon nou sou youn nan prensip elemantè di capitalisme ki di, quand le capitalisme te dit, kan kapitalis yo di w, men mwen ba w pwodui sa a gratis, vrè pwodui an se pa sa yo ba ou an, vrè pwodui an se ou menm. Se yon prensip elemantè. Kan kapitalis lan di w, m ba w sa a gratis, se ke l fèk di w, mwen pran w kòm pwodui e ou pral ban m tout sa w posede gratwitman, aprè pou m revann ou li ankò. Tout sa pou m di nou kisa? Nou ka konprann ke depi kèlke jou, pou kalite pwodiksyon n ap tande sou mache mizik ayisyèn nan, nou ka wè ke gen yon fòt patisipasyon de entèlijans atifisyèl nan konpozisyon, nan kreyasyon, nan aranjman, nan mizik ayisyèn nan. Lè ou pran tout lojisyèl k ap jenere mizik asiste pa òdinatè yo, ke w pran Music Creator, yo toujou gen 3 plan. Yon plan gratwi, yon plan entèmedyè, yon plan full pwofesyonèl. Kan ou pran Ace Studio, li gen yon plan gratis, yon plan entèmedyè, yon plan pwofesyonèl. Kan ou pran Suno oubyen kan ou pran Mistral, se yon plan gratis, yon plan entèmedyè, yon plan pwofesyonèl. Men nou menm Ayisyen, depi n tande se gratis, nou pote boure. Men tout lojisyèl entèlijans atifisyèl sa yo, pandan kèlke jou m chita, m pran prèske yon kenzèn de jou, m tonbe, m chita, m li prèske tout kondisyon ditilizasyon jeneral de tout sa ke ou wè m sot site yo, e m reyalize nèg yo gen yon grenn bagay an komen. Yo pran tout sa w posede. Lè ou pran yon kont gratis, yo pran tout sa ke w posede, e de manyè avi, tout di w li. Sa ke m pran, li avi, li irevokab, e li non eksklizif. Sa vle di, ou ban mwen l, ou pa ka di, ou pa ka reklame eksklizivite sou sa ke w bay lan, paske li gen dwa fè sa l vle avèk li. Se sa sa vle di. E dezyèm pwen ke yo tout gen an komen, yo di w konsa ke dezyèm bagay yo gen an komen nan kondisyon jeneral ditilizasyon yo an, tout, tout, yo tout, yo di w konsa ke si ou aksepte itilize zouti k ap jenere mizik nou an, ke l te Udio, ke l te Suno, ke l te Mistral, ke l te Music Creator, ke l te tout lòt k ap vini yo, yo di w konsa ke ou renonse a tout dwa endividyèl ou kolektif pou atake yo an jistis. Depi w aksepte itilize lojisyèl yo an, ou renonse a dwa, sa vle di pou defann tèt ou, oubyen pou atake yo, pou antame yon demach, yon aksyon an jistis kont yo. Otomatikman ou di, m aksepte itilize Suno, m aksepte itilize Udio, m aksepte itilize Studio oubyen Ace Studio, m aksepte itilize Music Creator, mwen renonse a dwa pou m defann tèt mwen devan yon tribinal, ke se swa endividyèl oubyen kolektif, kont yon abi moun sa yo fè m. Yo tout poze tèm kondisyon sa a bay nou tout. Lè nou konnen jan Ayisyen renmen piyay, m te toujou poze tèt mwen kesyon, poukisa nan tout entèlijans atifisyèl sa yo, se Suno ki pi fò nan jwe konpa? Wi, m atire atansyon nou sou sa, Suno se entèlijans atifisyèl ki pi fò nan jwe konpa. E kesyon ke m toujou ap poze tèt mwen, poukisa 90 pousan sou mizik Suno afiche ba ou, ou gen presyon ou tande nan 80 pousan de ka se vwa Dener Ceïde w ap tande? M toujou poze tèt mwen kesyon sa. E apre sa ou tande vwa tout lòt nèg yo. Ou tande vwa Ti Joe Zeny, ou tande vwa Michael Guirand, ou tande vwa. Kòman patnè sa rele ankò? Sanders. E menm lè w mande Souno on mizik konpa pike devan, se vwa Shabba w tande nan tout animasyon yo. Epi m di, kèt, nèg yo fè entèlijans atifisyèl sa yo kado tout sa yo posede, paske nèg yo di w, depi w klike ou aksepte conditions générales d'utilisation yo, tout sa w pral ba yo, li pou yo avi. Genyen ki menm oze le dwa, yo pran dwa moral ou, tel est le cas de Suno, sa vle di tout moun ki bezwen fè yon cover, fè yon adaptasyon, oubyen yon senko, oubyen itilize mizik ou, se pa ou menm y ap tcheke ankò, se Suno y ap tcheke. Gen lòt lan li menm, kan w pran estidyo, li menm li pran dwa patrimonyal ou. Sa vle di sa kon se sa ki di se biznis lan, m ka vann sa, m ka negosye sa, m ka sede lisans sa pou yon peryòd detèmine, pou Ce qui signifie, tout sa pou m di nou ki sa nan videyo sa, lè nou tande yon bagay gratis, mwen vle nou konnen ke vrè pwodui an se nou menm. Se pa bagay gratis ke yo ba nou an. Sa se dans un premier cas. Et dans un deuxième cas, mesye, entèlijans atifisyèl lan, se yon bon bagay e nou rive nan yon kafou. Nou pa gen anyen nou ka fè san li. Men m ta swete ke nou kòmanse menm jan se yon bagay ou pa konn kiyès ki dèyè l, m ta swete ke nou gen de kont anonim, nou gen de kont ki pa retrase vi reyèl nou pou nou kapab pwofite de entèlijans atifisyèl la. Men ale avèk entèlijans atifisyèl la antanke ou menm, m estime se yon erè, se yon erè grav. Envante yon kont, envante yon non, envante yon pèsonaj fiktif pou n kapab itilize entèlijans atifisyèl lan e pwopozisyon y ap fè nou yo, n a al eksplwate l nan mond reyèl ke nou ye an, nan pèsonaj reyèl e fizik ke nou ye an. Se sèl konsèy ke m ka ba nou. Men ke w vle l, ke w pa vle l, nou deja pyeje. Antouka, ti mesye Zenglen yo, mèsi anpil. Isi ba, anyen pa fasil, lemond pa janm fè kado. Et sur ce, m ap di nou bòn jounen.